Alo, bonswa, bonswa lemond, bonswa tout fanatik nou yo, bonswa tout moun, tout Ayisyen k ap viv nan mond la. Jodi a, nou jis vini pou n fè yon ti pale e pou n mete yon kesyon danlè. Alò, kesyon nou vle mete anlè, nou konnen prezidan Etazini an, mesye Donald Trump, ki fè 4 an se li menm ki an tèt Etazini, pa vre? Men kesyon mwen rive poze, dapre analiz m fè gramatikal lojikman mwen menm, kòm de jounalis, kòm de fiti jounalis, kòm fiti jounalis, anpil lòt moun toujou. Kesyon mwen pa rive poze, nan mwa novanm nan la, sipoze gen eleksyon, sipoze gen eleksyon Etazini Damerik. Men, valè kriz bagay ki pase, e lè se pa kowonaviris la, se lè nwa, lè pa lè nwa, se pwoblèm depi lè mesye sa a moute nan tèt peyi a, se pwoblèm. Nou sonje premyè pwoblèm li te bay, se ant fwontyè de Meksik la, y ap fè yon gwo mi ki pou separe ant Meksik avèk antre nan fwontyè a, li te di kòb sa a, kiyès k ap peye l, se Meksiken yo. Yeah, that's it. Men, pa t gen moun ki te panse misye t ap arive prezidan Etazini. Arive, bon, men sa ye, se li menm ki rive genyen. Men, pral gen eleksyon nan mwa novanm nan. Daprè analiz, gen anpil pati, patizan misye, ki bay vag. Yo di yo p ap vote pou misye. Men mwen, m ap mete kesyon sa a anlè. Gen anpil moun ki di 80 pousan menm misye ap pèdi nan eleksyon k ap vin la. Mwen menm, mwen m poko di l ap pèdi, m poko di l ap genyen, men m ap kite kesyon sa a anlè ansanm avè nou pou nou ede m reponn li. Èske nou panse misye Donald Trump ap genyen eleksyon k ap fèt nan mwa novanm nan? Mesye dam, mwen renmen nou anpil. Si nou renmen chanèl la, n ap like, n ap pataje l avèk yon zanmi nou, avèk yon moun, epi n ap abòne, epi konsa, depi gen pi plis enfòmasyon, lè sa ap ban nou pi plis fòs pou nou travay pou ou, w ap pataje l nan gwoup, w ap pataje l nenpòt kote. Dakò? Mèsi. Se te zanmi w kon frè w. Frè w, frè Beni Pedza, k ap toujou la pou enfòme w, k ap travay plis pou ou toujou, k ap travay plis pou tout popilasyon an, paske nan tit chanèl nou an nou te di nou la pou n sèvi tout Ayisyen. Dakò? Babay.